Yè swa pandan m t ap rele w la, m vrèman pa t santi m te byen. So, m santi m fèb maten an. On ti bouyon m ta bwè wi. Depi nou ansent konsa, m toujou ta ba w sesyon, sewòm, selobòm. Kouche w ap vin pale m de bagay bouyon. E diri k nan frijidè, ou pa ka manje diri, kisa n ap fè avèk diri? E pa pou n manje li fèt la? Ok. Yo, nòmalman t al nan pòdi ayè men. Ah bon, m deja konnen misye pa prale paske madanm misye gwo vant, m pa kwè misye ap kite madanm li lakay la pou kont li epi pou l al nan pòdi a. Di m non. Sa banm pwoblèm konsa, gen yon jan m ap relax. Poukisa ap di sa tou menn? Ou sispèk timoun nan e pou ou li ye menn? Luciana! Luciana! Luciana wi! Dlo nan je se istwa yon fanm ansent k ap soufri an silans. Chak souf li pran chaje ak doulè. Li pa mande anpil, respè, konpreyansyon, lanmou. Dlo nan je se vwa tout fanm k ap pale. Se kri tout kè ki blese. Se verite yon reyalite ki souvan inyore.